Hello guys, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a Medy te vini ak yon nouvo videyo pou nou, e deja nan tit videyo a nou tou wè de kisa mwen vin pale. Men avan m kòmanse, m ap pran yon ti poz, m ap kite nou enjoy avèk intro videyo a, m ap tounen aprè poz la. Ok guys, mwen kontan retounen aprè poz la. Jan nou te wè nan tit videyo a, mwen vin esplike nou kòman nou kapab fè yon fi ki mal pou ejakile, yon fi ki mal pou vini lè ke wap fè sèks ansanm avèl. Banm di nou sa byen mesye, si ke ou gen mennaj ou oubyen madanm lakay ou, wap fè sèks ansanm avèl, ou pa janm kapab fèl vini. Menm ke li difisil poul vini, ou pa janm eseye, ou pa janm kapab fèl vini. Epi, ou pral di l pa bon lè ke l al deyò a, li jwenn yon lòt, lòt la fè l vini. Hein? E se bagay ki bon anpil lè ke w ap fè sèks avèk yon fi, ou fè l ejakile. Lè ke l al deyò a, l al goute yon lòt, lòt la fè l ejakile, ou menm ou pa t janm ka fè l ejakile. Ou panse se nan ou l pral wè? Lè sa w pral di l pa bon? Non. Ou sipoze chache aranje sa, ok? Chache konn kòman w kapab fè madanm ou oubyen mennaj ou ejakile lè ke w ap fè sèks ansanm avè l, ok? Men kòman w kapab fè sa? Ok guys, premye sa ou dwe konnen, asire w ke nan moman ou pa t fè fi a fache, asire w ke l pa strese. Avan ke ou antre nan fè lanmou ansanm avè l, ou sipoze pale bèl ti koze ansanm avè l pou fè kè l kontan, pou etire strès bò kote l, ok? Asire w ke ou pral pran 30 minit, ok, pou karese fi sa, pou fè lanmou avè l, pou ka fè li kilòt li mouye tranp, ok? Ou sipoze fè yon bay fi sa yon bèl ti bèf dabò, pou fè l eksite depi nan ti bèf la, ok? Asire w ke dwèt ou pwòp lè ke w ap pase dwèt ou sou tèt klitoris fi sa, epi lang nan vajen fi sa, asire w ke w ap fè l byen, ok? Pa ale sovaj avèk lèv ou, paske pou pa kouri bouke, ok? Pou lèv ou pa kouri fè w mal. Ok mesye yo, lè ke ou pral rantre nan penetrasyon avèk fi sa, men kòman ou ka fè l. Ou sipoze ap pase tèt bwa w sou tèt klitoris fi sa, ok, pou fè li eksite plis ke jan li eksite a, ok? Make sure ke ou nan yon bon pozisyon, ok? Si se yon pran kabann, mwen pa konnen kisa w ap ba li a, pou fè li eksite anpil. Aprè sa, lè ke ou pral mete bwa w, ou p ap kouri ba l tout non, w ap ba l ti tèt la, ok? W ap ba l ti tèt la, epi li menm l ap tèlman eksite anba w, l ap ba w de kout kout bere a, menm ou menm ou p ap ka sipòte. Epi, amezi ke ou wè l vle eksite, w ap ba li enpe nan bwa, ok? Ou p ap kouri ba li tout, ok? Ou prale dousman, slow, ansanm avè l, agoch, adwat, agoch, adwat, jiskaske ou jwenn kwen je fi sa, ou jwenn pwen fèb fi sa, ok? Ok, imedyatman ou jwenn kwen je fi sa, ok? De ti bout ou santi ke w ap touche yo, se kwen je fi sa ki se pwen fèb li. Ok, imedyatman ou fin jwenn kwen je fi sa, fi sa tèlman eksite anba w la, anfen, li pral ba w de kout gouyad, menm ou menm ou p ap ka sipòte. Ou sipoze asire w ke ou nan yon bon pozisyon, paske lè ke ou jwenn kwen je fi sa, se lè sa ou pral eksite plis, li pral eksite plis, lè sa li pral vini, ok? Asire w ke w nan yon bon pozisyon lè ke w ap fè l, paske gen fi lè l ap vini, li sovaj anpil, ok? Asire w ke w kanpe byen yon kote, m pa konnen pozisyon nou ye a, pou bwa pa chape. Paske lè fi sa pral vini, ou ta kite bwa sa chape. Li p ap dou avè w non. Asire w ke w kanpe nan yon bon pozisyon, epi w ap frape fi sa. Ou konn fi sa voye ejakile tankou dlo, ok? Epi ou ka fè yon fi vini nan bak chat. Kòman ou kapab fè yon fi vini pandan ke w ap ba l yon bak chat? Ok? Make sure ke estomak fi sa touche kabann lan lè ke li nan pozisyon bak chat la. Epi ou sipoze ba l ti tèt la dabò. Pa kouri ba l tout, mesye yo. M konnen nou kontan. Nou pa ka tann. Nou kouri antre tout. Pa fè sa. Pa fè erè sa, ok? Ou sipoze ba l tèt la dabò. Epi fi sa pral eksite anpil anba w la. Lè ke ou santi li eksite anpil, lè sa a, ou ka ba l tout. Lè sa a, ou pral touche kwen je fi sa a, ki se pwen fèb li. Lè ke ou jwenn kwen je fi sa a, se lè sa ke ou pral fè fi sa ejakile tankou dlo, ok? Ou sipoze pran san w, pran tan w. ok? Lè ke ou jwenn pwen G fi sa, byen karese l si se bò pye l. Ok, mete l nan yon pozisyon ke l ap alèz, ok, pou fè l eksite anpil, ok? Toutotan ou poko jwenn pwen G fi sa, fi a p ap vini, ok? Se konsa ou kapab fè yon fi vini nan ba chat. Ok mesye yo, sa se tout sa m te pote pou nou nan videyo a. M konnen n ap like, n ap abòne, n ap pataje, n ap kòmante.